cheri houblon. Houblon, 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 houblon. Cheri houblon may mwen. Ou fè m pèdi vibe mwen. Houblon, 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 houblon. Ok, bonjou, bonswa, se vrèman yon plezi pou mwen menm Olgy from Star 9 jodi a pote yon bèl emisyon pou nou. Jodi a nou vin pale de yon mizik ke Ekip fèk sòti. Tankou jan nou t ap tande la, mizik sa a se D-Perfect ki lead li, sa vle di se D-Perfect ki chante mizik la. Men se yon mizik ki pwodui nan Business Pam Studio. Lè nou depi nou di Business Pam Studio, se studio Ti Reji an, men se yon konpozisyon de Sanders from Harmonic, sa vle di e Sanders ki kout plim li avèk Reginald Bastien ki se Ti Reji. Men D-Perfect pa vrèman fè gwo bagay ke depoze vokal li sou mizik la. Kisa nou ka di de mizik la? Mizik sa, se yon mizik ki rele Houblon. Houblon nan se yon mizik, tankou jan m di w la, w ap wè gen kèk tan, dènye vèsyon Djakout mizik la, se tankou albòm Djakout Number One, alò, albòm ki te sòti a, n ap swiv pou nou wè si nou swiv e dènye vèsyon, dènye albòm Djakout Number One nan ki sòti an la, epi tou w ap swiv albòm Harmonik la, w ap wè nan yon sans prèske koral yo se menm, epi mizik yo vrèman sanble nan estrikti an, estrikti mizikal lan vrèman sanble. Kisa ki pase? Se prèske tout albòm Djakout yo, Djakout mizik, soti nan mizik pou l te rive nan Number One, se Ti Reji ki pwodous mizik yo. E Ti Reji gen lontan depi l toujou ap travay ansanm avèk Sanders, Sanders Harmonic. Sa vle di anpil fwa koral yo se menm moun sa yo toujou fè yo, se Sanders ki fè koral yo, Sanders travay anpil ni sou albòm Djakout ni sou albòm Harmonic. W ap wè mizik yo vrèman sanble. Kounya la, mizik Houblon nan ki sòti an la, ki se Ekip, men D-Perfect ki chante l lan, w ap swiv, w ap wè se prèske menm koral ou te konn tande ni nan Harmonic yo, ni nan Djakout Number One. Epi, ann ale, m panse ke D-Perfect nan mizik sa, e w ap tande se vwa D-Perfect nòmalman. Men si nan stil mizik D-Perfect yo, mizik D-Perfect konn travay li menm, tankou nan mizik solo li yo, w ap wè bagay lan vrèman diferan. Sa k fè sa? Se paske D-Perfect pa t gen tout alèz li, misye pa t gen, kòmsi e pa t yon nèg ki te di ba l just travay yon mizik, on ekri oubyen pwodui pou l te gen tout, kòmsi melodi nan tèt li nòmal, e pa t konsa, se paske o nivo de melodi, sa te sòti bò kot Sanders ansanm avèk Ti Reji. Egal, m kapab di se rare mizik D-Perfect w ap wè kòmsi nan melodi an manke antre nan, sa vle di mizik lan, ou tande l, ou just di, sitou w ap gade videyo a, ou di bon ok, yon mizik ki bay sa yo. Men, tèks lan manke travay, sa vle di tèks lan se pa yon tèks ki gen anpil pwofondè, epitou melodi an pa vrèman catchy. Se kòmsi ou pa tande, men kòmsi pa yon kote nan mizik lan pou di wouch, men ti pati m renmen an, men solo m renmen an. W ap wè nan mizik lan gen yon kote ki gen yon solo gita. Solo gita a, bon, li pa vle di gran choz, paske ann ale, li twò senp. Fò ta di w konn tande solo sa deja, epi kòmsi la, e sonorite yo itilize pou solo a, sa vle di son an menm, sa yo itilize an, li manke catchy, li manke antrenant, kòmsi li pa sòti la pou l al la. An gwo, m kapab di w se yon mizik ou kapab jwenn yon moun renmen l, pa gen pwoblèm ak sa, ou ka jwenn yon moun renmen mizik sa, men se pa yon mizik ki pral fè hit tou kategorikman, mwen di nou sa, mwen menm Olgy from Star 9, mizik sa pa pral fè hit, e m panse ke fòk Ekip, fòk Ekip travay sou sa, fò Shabba, m pa konnen Steeve Khé, staff management lan jere sa, kòmsi lan, dèfwa gen de se de mizik k ap sòti, tankou e nan Ekip ou gen 2 chantè, ou kapab di menm di 3 chantè paske e dèfwa Shabba chante tou. Ou konprann? Fòk nèg yo bay, kòmsi lan kite nèg lan bay e chantè a yon ti libète nan mizik. Ann di menm lè e pa li ki ekri l, menm lè e pa li ki pwodui l vrèman, men kite l mete yon ti feeling paske si w ap tande mizik sa, mizik ki rele Houblon m nan, se pou yon mizik, ou wè mizik lan pa D-Perfect vre. Mizik la pa D-Perfect, tankou D-Perfect just chante l, men si w ap swiv, men gen anpil nòt, paske ou konnen chak atis gen yon bagay ki fè orijinalite l. Kòmsi gen de se de pati, kòmsi gen de se de nòt ou wè D-Perfect ap pran, ou tou wè se Sanders li ye. Ou tou wè se Sanders Harmonik, ou konprann? Kòmsi D-Perfect gon libète l manke sou mizik la ki vin fè ke mizik lan gon gou li pa gen, tankou kolonèl ta ka di w li pa gou nan djòl. Ou konprann? E si w ap swiv Zefele, ou konprann, si w ap swiv Number One Lady, si w ap swiv yon pakèt lòt mizik, tankou si w ap swiv dènye mizik avan an la, Blondie ansanm avèk D-Perfect lan, mizik lan gon feeling, li gon vibe, byen ke l toujou sanble Harmonik, li toujou sanble Harmonik, menm panse ke nan mizik Blondy, D-Pè fè konsa avèk Blondy ki sòti dènyeman la, ou konprann, ou pa e antouka mizik la ki sòti dènyeman, m pa vrèman sonje tit la, but nou wè ki mizik m ap pale nou. M panse ke mizik sa te pi byen travay, D-Perfect te gen plis koulè sou li, D-Perfect te pi alèz pou l te chante l, pou l te jwenn vibe li, pou l te kòmsa jwenn liy melodik lan. Ou konprann? Men, tankou mizik sa k fèk sòti la ki rele Houblon, bon, antoulèka, nou konnen tou natirèlman Star 9 pa la pou nou pale mal, dayè nou p ap pale mal tou. Ou konprann? E nou pa janm kòmsa panse a gade vè an, jan m toujou di l, a mwatye vid, nou prefere wè l a mwatye ranpli. Men, m kapab di nou vrèman, mizik sa, m garanti nou sa, m garanti nou sa, mizik sa se pa yon mizik k ap sòti la pou l rive la paske li just pa gou, li pa gou nan dyòl, ou konprann, li manke melodi an manke antrenant, m panse tèks la manke travay, e bon antoulèka, m panse ekip se pa, ann di nou gen dwa fè erè sa, men n ap goumen, n ap goumen pou n pa fè sa ankò, e Shabba m konnen w ap swiv show a, w ap swiv emisyon, bon, ki lòt emisyon w ka gade, ou konprann, w ap swiv li, make sure ke tout bagay jere byen, ou konprann, make sure ke tout bagay jere byen nan pwochen mizik ki pral sòti an, nan pwochen mizik k ap travay sou albòm nan, paske sa pa gen dwa rive. M kapab di nou la, sa, pi ann di mizik la ap antre nan, mizik la ap antre nan package ekip, ou konprann, mizik la ap antre nan libreri ekip, men se pa yon mizik ki pral pote gran choz pou ekip, ou konprann, se pa yon mizik ki pral vrèman mache. Antoulèka, m te pran plezi mwen menm sèvitè nou pou m te vin pote show sa pou nou, pou m te vin fè ti pale de mizik sa, se youn, m kapab di se premyè fwa nou vrèman opine, ou konprann, de yon mizik. E sesi, nou gen pou nou wè sa, aprè yon mwa oubyen 2 mwa, n ap wè ke mwen menm Standard sa m te di nou an se verite. Antoulèka, toujou akonpanye nou, toujou abòne, toujou kanpe la ansanm avèk Star 9. Nou konnen Facebook lan se Star 9, tou senpleman. Epi tou YouTube lan se Star 9 Magazine, Instagram lan se Star 9 Magazine. Epi tou pou kontak ou ka toujou fè +509 39 09 52 02. Epi, w ap tcheke sou Natcom nan ki se +509 41 04 49 21. Toujou rete an kontak ansanm avèk nou, toujou fè nou santi kote w ap kote nou, kote w ap swiv nou, alò èske w te renmen jan show a te prezante, tou sa. E si w gen yon sijesyon tou, ou ka toujou fè l, swa nan kòmantè oubyen ou ka text nou, WhatsApp nou pou di, oubyen ou ka ba nou yon grenn apèl tou pou di men jan e ou twouve show a ye, bay sa, men sa w pa renmen. Menm jan tou si w renmen yon bagay w ap di w renmen l. Ou konprann? Epi nou bezwen ankourajman, ankourajman pa w tou, paske lè nou pote enfòmasyon pou ou, ou menm ou gen yon bagay pou pote pou nou back. Sa w gen pou pote pou nou back lan, se abòne ansanm ak platfòm nan, epi tou, si w ka sipòte nou nan nenpòt lòt fason, nou toujou prè pou sa. Jan m toujou di l, il plaît toujours à Dieu de faire du bien pour ses fils, et je suis l'un d'eux. Kiss, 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 kiss to all my beautiful and my beautiful ladies. You know I love this very much. Yes, I do. Se te Star 9. Nou ale, n ap wè nou yon lòt fwa.